Ban m eseye rele l. Wi, alo. Kòman w ye? Mwen byen wi, cheri. Ok. M chita lakay la, m devan pòt la, m ap espere w, mwen m poko ka jwenn mwen w toujou. W ap vini an? A, ou t ap pale ansanm avèk yon zanmi w? Enben, pa gen pwoblèm, m ap ret tann ou. Fè sa rapid, dakò cheri? Paske m anvi wè w anpil, m anvi w, m anvi fè tout bagay ansanm avè w. A, dakò cheri, m ap tann ou. Ok bebe. Ciao. Sa e konprann la menm. W ap gen difikilte lè w ap retounen lakay ou? Ou konn se sa? Ou pa rele m ou di tonton la mete w deyò non. Non, e pa fè. Pou yo di m tonton la jalou sa? Non, e pa fè sa. Ah bon, li pa fè sa. Bon, kòman di? Men senpleman, m pa t ka pran. M pa t ka pran nan retounen. Lè w di m ap fè blag, m t ap pran avèk de bra yo. Ti moman sa yo, nou pase ansanm. Ok, la, bon, kilè n ap pase yon ti moman ansanm ankò? W ap fè menm sakrifis la ankò? Ah, ou renmen m anpil kanmenm. Ah wi. Èske se sa? Ou serye? Wi. Ah bon. Lòt semèn nan, tou pral pran ansanm avè w. Wi, madanm. Non, m te nan lari. E, ou jwenn li? Non, m pa lakay la non, m nan lari an. Sa w gen, sa w gen la? M bò Vivinda. Bò legliz katolik la. Oh, sa pa manke. Misye dwe m kòb mwen an, jodi a m pral fè misye sa. Manke, manke! Sa k gen, sa k gen? Sa w fè non la, sa w fè non la? Sa k gen la, papa? Sa va non? Vin, vin pale la, non. Sa w fè baz? Kòman sa ye? Sa w fè baz? Monchè, men se pa fòt mwen non, men. Pa wè non baz monchè, ou lage non men. M pa di m te gon pwoblèm men. Te gentan pale ansanm avè w sou sa men. Se sa k pase men. M panse ke m pral jwenn nèg yo nan baz la kanmenm. Ah, ou fòkè monchè, ou fòkè. Yo, m te gon ti mennaj la, m ap fè polis sa avè l. E sa k fè nou pa ka wè w? Ah, monchè. Non se Black. Camille. Alò, sa anfòm? Anfòm, wi, ou menm? Mwen byen. Ok, m kontan rekonèt ou, wi. Wi, wi, wi. Ok, zanmi Manke w ye? Bon, sa se, bon, m pa konnen, sa pa sa e zanmi, sa e bon frè, kòlèg, bon, tout bagay nèt. Ah, wi. Mwen kontan dèske m wè nou ansanm. Dakò. Ok. Bonswa. Bonswa, wi. Ou konn bagay. Sa kon lage, men. Ou lage. Sa byen fèt. M kontan sa, zanmi. Dakò. M ta renmen rewè w yon lòt fwa ankò. Pa gen pwoblèm. Byen. Yo. Frè, wi la. Yo, yo, sa vle di li pran tout ti tan, se sa k fè mwen pa ka wè. Chè, m dakò ak ou. Men fò bay misye yon ti lè tou pou l ka bay yon ti tan pa nou tou, paske nou zanmi sa fè lontan. Ok, w ap jwenn li, pa gen pwoblèm. M ta swete sa, m ta swete sa. M ta swete sa. Ok. Yo, sa m ap fè? Nan vrèman pa. Ou pa mennen ti madanm nan avèk ou. Ebyen, Ou pa lakay mwen ansanm avèk li, fò m mennen l lakay paran l, papa. Alèz, alèz. Ebyen, Kami, m kontan wè w, wi. Dakò. M ta renmen rewè w yon swa. Ok, n ap fè sa. Dakò, dakò. Ok. Bon, byen. N ap pale la. Nou prale. Nou prale? Wi, li gen tout tan, tout tan. Son? Ou gentan fin bwè? Ah wi, sa va. Ou nòmal? Wi, mwen nòmal. Ou alèz? Ou si sa? Wi, ou konnen lafèt la, tonton pral pale anpil. M te di m Son? M te di m kote w pa t ap kouche. Wi. M te di m jodi a y ap mennen w deyò. Ou konnen, ou konnen granmoun. Ok, ann ale mache. Ann ok. Son. Ah wi, pa tann dat m t ap eksplike w non. Ok. M panse w pa t ap fini avè l. Non, enben ou konn kijan tonton m ye, tou sa. M te tou nan lari an, e sa fè m rantre la. Epi, kòm e pou ou tou. M jis fè sakrifis la. Ah. Sa demontre m ke w renmen m anpil, wi. Si te chwazi fè sakrifis sa pou mwen tou. Ah. Ou konnen m vrèman apresye sa anpil. Ok. Poutèt sa m ap chwazi fè tout sakrifis pou ou, kèlkeswa jan l ye. M ta swete sa, m ta swete e pa manti w ap bay. Non, m p ap chwazi ba w manti paske m renmen w sa avèk tout kè m. Ok. E se laverite. Si w vle w ka toujou touche pou wè. Dakò. Ah bon. Ish! M sot byen pase la. Men mesye, men an menm tan, kapòt sa ki pete a la, ou kwè l pa pral ban m pwoblèm mesye. Shit, gad yon koze mesye. Kè m ap kase. Granmoun yo toujou di, depi w wè kè w ap kase, tifi a ka gen malè rive l. Ah! Antouka, li gen malè rive l. Li konnen sa l ap fè ansanm avè m wi. Tèt chaje. Waw. Ou fini? Wi. Ou konnen m pral ale. Tonton m nan. Ok. Ah! Tonton sa ap banm pwoblèm wi cheri. Ah ou konnen. Cheri tonton sa kòmanse ap bay pwoblèm. Ah. Ou konnen fòk nou pale. Se vre? Ou gon bagay enpòtan ou pral di m cheri? Enpòtan. N ap pale la? Hein? Non. Pa kounya. Action. Wi cheri, pale ansanm avè m non, ou di w ap pale avè m. Non, enben ou konnen m pa ka nan kache kounya, e tonton m ou konn kijan l ye, e pa tout jounen nou ka wè, sitou jodi a nou sot pase yon moman. Jis fò w ka vin lakay la, ou vin kot tonton m pou pale avè l. E pou jan m di m tonton jalou konsa cheri, ou panse ke si lè m rive lòt bò l p ap woule hein? Men l ap pi bon lè w al pale avè l la, l ap pi bon. Ke chak jou l ap wè m soti vire tounen l pa konn ak kiyès m ap soti l ap plede pale nan tèt mwen tout jounen an. Enben ok, kòm ou di m sa mwen menm tou m ap dakò ansanm avè w paske m renmen w epi m vle viv alèz ansanm avèk ou epi l ap pi nòmal pou nou toulède lè sa nou p ap ka wè kachèt ankò. Men ok. Men lè w rive w ap pale ansanm avèk li se sa? Wi. Epi a nenpòt moman, depi w fin pale ansanm avèk li, depi w wè l dakò, epi w ap senpman. Non, menm si l pa dakò tou, ou ka vin toujou vin kote l. Antouka, se yon lòt bagay ki fè demach wi la. Antouka, ou mèt, lè w rive, ou mèt pale ansanm avèk li sou sa. Apre sa, si toutfwa l pa mete w deyò nan kay la wi. Wi, si toutfwa tonton pa mete w deyò nan kay la. Paske pou jan w ap di m, pou jan w ap di m tonton ap ba w pwoblèm nan la. Antouka, m panse ke depi w rive, Ou fin pale ansanm avèk li, kèlkeswa l dakò l pa dakò, epi mwen menm w ap fè m konn sa epi m ka al lakay. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Aksyon. Kòman w tou deyò cheri, sa n ap fè? Ou pa bon ti kalm sou mwen cheri. Bon, lè a gentan fin rive, tonton m ka lakay la la, l ap bougonnen. Kòm nou tout deyò, enben ok, pa gen pwoblèm, ann ale non. Tout sa son sakrifis. Men an nou p ap rete? Nou p ap tèlman rete. Depi nou fini, nou fin pran kann nan, epi m ap mennen w al lakay ou. Enben ok. Dakò cheri? Dakò. Bon. Aksyon. Yeah man, ke pale m de ti dam nan ki t ansent pou ou a non man. Wohoho Joe, m te sipoze gentan di w bagay sa menn. Yo, ou pa konnen menn. Manzè m kwaze ansanm avèk ti manzè menn. Lè manzè vin ap pale ansanm avè m tou sa wi menn. Manzè vin ap eksplike m. O wi, li ansent pou mwen. Men, kè m tèlman kase menn. Ba ou konnen, nèg p ap travay, nèg p ap leve lou, nèg p ap leve leje, nèg pa gon goud nan mouda l. Raple w byen m te di w sa? Non, ou te di m sa. Ou konprann? Kounye a, sa ou konnen k pase? Lè m vin ap bay manzè dan di kounye a. Poko, dam nan ansent pou w ap ba l dan di? Ah, bon m fin eksplike w. Non, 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 men non. Gade, bon m di w. Sa monchè, l ansent pou w ap ba l dan di? Bon m fin eksplike w patnè. Ou mèt pale. Ou konn kòman bagay la ye? Kounye a, lè m vin ap bay manzè dan di, manzè menm ou konnen, li genlè renmen m tou, ou konprann? Ala lè m ap vin pale ansanm avèk li epi l vin jwenn mwen. Li vin ap pale avè m, pale avè m tou sa yo. Kounye a epi lè sa a, kounye a epi l ap vin di m konsa, ah, e m gon bagay pou m di w wi, kounye a. M ap tande l, konprann? Kounye a, lè sa a, kounye a manzè la vin di konsa, wi, li pa ansent vrèman, se nan plan l t ap pran m pou l wè si l te. Si w renmen l vre? Wè, ou bagay menn. Ok. Kounye a, men lè w ap pran nan verite, w p ap konnen. Ah, men non, monchè, lè w ap pran nan verite a, w p ap konnen. Se serye? Ya. Lè m wè sa, ou konn kisa m fè? M di, a bon. M di, si l ka pran m nan plan sa, lè l ap pran m ankò, l ap reyalite depi lè sa tou. M tou kite l. W ap kouri sann fren. Non monchè, oh, m tou kite l. M kite l. Kounye a la, m pran yon lòt ti gengenn la patnè. Yon lòt ankò? E, anben se avè l wi, m t al nan randevou a, lè m te vin dèyè kòb la nan men l la. Sa p ap janm kite bagay sa man. M p ap pran apèl sa. Yon lòt ankò? Non, sa e menm ti dam nan. Ti dam ki t ap di l ansent la. M pa janm pale avèk manzè non. M nan nenpòt konbyen mwa depi m pa pale ansanm avèk manzè. Se ke m ap di w yon bagay. Finalman, mwen konseye w chèche yon sèl fi. Paske bagay yo pa gen pi serye. Pran yon sèl fi apre sa, ok. Nan moman n ap viv la la menn, m pa kwè l osi fasil menm. Patnè m ou ye. Ou pa patnè m? Bon, se patnè m wi. Ou pa nan travay. Ou pa nan anyen. Bon, mwen k ap travay, bon m poko gen fanm. Bon, ou p ap travay, ou chache fi. Ki gen nan peyi a patnè? Ou pa vle gen fanm frè. Poze, poze. Trè to la. Antouka, men. Chè, antouka papa, bagay yo e konsa yo ye Djoury. Mwen menm, m ap kouri sann fren. M pa bezwen fren menm patnè. Tèt chaje. M pa bezwen fren menm patnè. Monchè, antoulèka, e raple w ke w ap di Djoury te di w sa, m konseye w yon sèl fi. Ou wè trè to, konsekans la pa konn pi. W a di m ta E kèlkeswa fanm ki nan gwòs mwen nan moman an, m ta jwenn yon fanm li di m li ansent mwen, ou mèt konnen, swa l te mèt al fè sa l vle ansanm avè l la. Ou pa pran timoun nan? Ki bagay sa, se bagay pou timoun m ye Djoury. Men non, a monchè, Kote m gen tan pou m pa pral gade timoun papa? Si papa w te fè sa, yon tan, bon, èske w konnen sa w te ka Djoury gade, m ale tande, paske ou pa pale yon bon bagay la. Dakò, brother. N ap wè. Mèsi. E m ap pase nan baz la, fòk ou la wi ou menm. M ap la. One love. Ciao. Dakò. Al fè spò papa. Yeah. Fò m gwo nèt tou. Non, bon, bon. Mwen li, m ap travay fò m. Sa. Mezanmi o. Kijan m pral fè di tonton m bagay sa la? li te pou l vin kote w jodi a, m t ap pale avè l de sa, li di li gen pou fò l vin kote w. M t ap fè yon ti pale avè w. Konsènan de kisa? Ki jan de zanmi sa? Yon gason. Lè w di yon gason, mennaj ou oubyen ou di m yon zanmi? Mennaj ou oubyen mari w, m pa konnen kòman. Non enben tonton lèl vini la tou sa menm gentan avize w ke yon moun ap Lap vin kote m kilè lap vini la? Lap vini talè konsa. Map tann li. M la wi. M swete w pa bat move jan wap pale avèl wi. Jan moun nan vini an jan map resevwa l. Li pa yon move moun non. Yon moun ou konnen deja? Ou konnen l byen? Wi. Ou abitye avè l? M pa di sa non. Ok, m ap tann li antouka m anndan. Ben ok tonton, mèsi. Jezi. M di tonton m pral la wi. M pa konn kijan l pral reyaji non. Antouka, m ap tann li pou m wè kijan l pral reyaji mezanmi. E mwen menm ti nèg la, m pa ka kite ti nèg la. Vle pa vle, tonton m pa vle. Mwen poze m, m te pral regle. Production. Se m pral kot kann nan la, m pral wè sa kann ap regle. Oh madanm. Ah kijan w ye la madanm? Kijan w ye madanm? La fè w pa vini? Ah ah, poutan soti m te pral soti la wi. Enben. Anpal pitit ou byen vini wi. M gen zen pou ou. Enben pitit pran chèz ou menm wap ret kanpe, vin al chita anba pye bwa pou n al pale. Ok. Koupe. Action. Mezanmi madanm, ou pa wè non. Ann kanpe la pitit mwen fè ti dyalòg. Paske m pa prete tonton enbesil twòp. Mezanmi pitit e konsa nèg sa jalou wi. Pitit o, ou pa wè m gon news pou ou wi pitit. Banm zen pitit. Ou pa wè m pa gen zen mwen menm. Pitit o, depi avè m pa santi m byen. Ou pa santi w byen? Kòman ou pa santi w byen an? Di m non madanm. Chak manje m manje, e plede vomi mwen. Pitit o, fò m veye kot bèje an ye wi pou l pa pot trape w bay tonton. Vomi? Ou fè m sezi pitit. Kòman vomi sa? M pa ka pran sant nenpòt bagay. Pitit. Pran sant nenpòt bagay. Sa w ap di la w menm? Ou serye? An aksyon. Pitit o. M pa konprann anyen menm ditou, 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 ditou. Genlè m gwòs. Ou sonje lè m te di w konsa? Gwòs? Ou te gentan soti a ti gason? Ou konn m te di w lè m te nan lari an madanm, lè m te di w lè ti nèg la te rele m nan, lè m te di w soti m pral soti a. Jou sa pitit se lakay li m ta ale. Ou konnen lè w rive ou renmen ti nèg tout bagay tonbe. Kam ou pa manke pa mayi pou menm. Tout bagay fèt pitit kounya m pa menm ti nèg la poko soti. E tonton m sezi telefòn mwen m pa konn sa pou m fè. Ou se premye moun ki konn bagay sa. Pitit o bèk sa yon tripotay li ye fò m veye kot bèk ye wi pou l pa al lage m. Sèm nan. Kòman kisa wap fè Cam? Si tou di fò latcha. Mezanmi pitit m poko konn sa map fè e tonton m pran telefòn nan li poko vle ban mwen l m pa konn sa m pral fè m pa konn sa m pral fè non madanm. M sezi pitit. M sezi m pa Menm ti nèg la poko konn sa non. Epi w pa rele l pou di sa kisa wap fè menm? Fò w rele l pou di l tout bagay pou di l ou pa règ ou tou oubyen kòm mwa poko fini. Hey! Oh! Hey! Men zwen. Hey! Ah Kami kounya la. Kounya e ti jènòm nan gwòs ou? Kote w sot, kote w sot Bon la? fout. Hein? Hein? Hey! Ti chat yo di w ou pase m bat la. Ki bò? Kòman ti gason sa fè soumoun? Kòman sa l ye Wi, m soumoun, m soumoun menm. Oh, gade ti oh. Bon fout, tonton m nan cho. Se pa tonton m ki nan cho non, ou nan cho. Gade ti bagay pyel. Pase soti deyò a. E, talè, e, talè, talè, talè. Fon poz wi. Kounya, e ou menm fò m pale avè w. Kounya la, andan didan kay la, m pa menm ka manje menm. Kounya ou vin, ou vin ogmante yon lòt pitit. Ala nonm frekan. Kès li ansent lan, mwen te di m ansent. Tifi a di w li ansent? Ou lave veso yo deja bèk zen? Oh, se pou lave m lave. Tande de. Kounya se pa bagay veso kap la, se pa bagay veso kap pale la. Kounya se bagay pitit kap pale. Kounya la. Bay tripotay oubyen bay pitit? Tifi a te di w li ansent? Hey! Men zen, men zen, men zen. Hey! E dous, e cho. Tonton m deja konnen. Sa tonton ap konnen an? Gad ti boudal. E tonton m ap konnen. E avè w m ap pale. Hey! Enben, pa travay n ap travay. Kounya se pa matla k ap gen, ak gen kabann a. M pa, m pa, m pa. Koko bèje, kote w soti? Men ti gason sa sou moun. Ou pa al kanpe nan pòtay la pou wè si tonton m ap vini. Sa w vin fè la menm? Tonton m poko ap vini. E tonton m poko ap vini. Ala nèg sou moun. Epi sèlman lè w ap esplike tonton w nan bat pou w pa lonmen non m pa di m te la. Bon epi a m te wè. Bon, bon, w ap sere pou li. Men ni, m di l kon, wè, m di l konsa pou l ban m manje pou m pa pale. Menm yon kiyè diri l pa ban m. An, pou manje w ap travay isi a? Oh, pou m pa manje? Madanm m pran wi. Bandi sa ap touye m. Li di pou l ka m ba l yon kiyè manje pou l pa pale. Kiyè manje m te di? Pran swen tèt ou kòm bèk zen an, m pa ka fin pale avè w, m pa konn se nan telefòn n ap pale. Pran swen tèt ou sèlman. Wi, m konnen nou, wi, m konnen nou de, ou pa wè. Hey, men zen, e m pa ka pa pale? Hey, gade m la. Hey, bon fout, men zen, hey, men sa m te di nan zoom nan, l ap mache, l ap vomi. Hey! Men zen, hey! Men ni papa m nan. Tonton m pral vini la, m pa ka ret kanpe. E m ap vini papa. Ey, sèlman pa di m te la non. Vin balo, vin balo bèje. Sa w pou fè m? Ban m ale kam. Sa w pou fè wen? Men wen. E manje m te kòmanse ba ou a wi. Ki manje? Ki manje m t ap ba ou a wi. Ki manje? Ou ban m de kiyè. M pa di w konsa e de ti gode m manje? Ok, m ap peye w wi. Woy! Hey! Ou te mèt te peye m. E kè m glise e m pa ka pa pale. Kam lage w 3 reyais nan men nou pa gen pyès 3 reyais sou nou. Ki bagay? 3 reyais? Wè 3 reyais sa ou ban mwen an? 1. Wè li? On premye reyal. Pou lè ke ou menm avè l la, ou t ap pale a. Menm pale ti gason pa ka pale l ap fè fèzè. Woy! Hey! Se pa pale m pale la? Hey! Bon, wè li? Bon, men sa m ap di tonton m. M ap di ou menm, m ap di ou menm, ou menm ki mennen l bay gason. M p ap pale? La bon pou ou a pye fon nan. Enben wi. M ap ba w, m gon yon bòl manje anndan ou p ap manje l? Woy! Ou te mèt ban m manje, ou te mèt ban m, ou te mèt ban m, ou te mèt ban m ji. M ap fè yon bon ji pou ou, yon bon ji. Non, m pa bezwen. Hey! Madanm ou pran wi a ti gason. Kounya la, ou de vin fè manje m te di la? Aje kote w met kò ti gason, aje, mwen m pa t ap sitirè l, m pa t ap sitirè l. Konsa l sou moun wi. E pa gen pwoblèm. Bèk se manman l ap frape pòt la wi, al gade kiyès. M ap vini. Kam, sè m. Sa m pral fè la menm? Jan m fè konnen Kam, m te pale w, m te di w lavi isi pa fasil. M te di w Kam pran san w, pou pran tan w, pou wè kote w prale. Oh, ti gason sesi, ti gason se lòt bò, ti gason janti. Ebyen, men ti gason janti sè m nan, m ale madanm, antouka sè m nan, humm. Wa rele m pou di m zen sa tonton w di, selon jan m wè ti gason sa kanpe kò l la la, l p ap rete l pa di sa. Wè tout sa w ofri l li pa vle, m ale wi sè m. Bon ale non madanm, m a di w sa k tonbe. Ou wè sa m t ap pale. Mwen figi w demegri nèt tou Kam, degaje w sè m. M ale. Ben ok. Ok madanm. Mezanmi. E bagay sa, e m pa ka kite l. M panse se sèl Nich m te pral di pawòl la. Men Bègzen t ap koute m dèyè pòt la e tonton m pral konn pawòl la kanmenm. Sa m pral fè? Tout sa m di m ap bay Bègzen, Bègzen pa vle pran yo. Kisa m pral fè la menm? Antouka, jan l pase l pase. Mwen zen mwen men nèg mwen. Ale tande. E li ap pale avè l, e pou lavi l, e l pa vle tande. E men sa lavi ka vin an. Hey! Bon fout. Koupe. Sa gen w ap pale konsa Bègzen? Oh, m pa di anyen non. Ou kwè m di w m kite yon bòl manje anndan pou w pa al manje l? E m gentan manje. Pa pito w ta di tonton m bagay la vre Bègzen? E pa gen pwoblèm non. E de bòl manje a. M ap ba w yon bòl manje. E de bòl li ye? Wi, de bòl m ap ba w. E li pa tonton m nan wi? E men kòman manje jodi a, m di w m ap ba w de bòl manje. E li pa tonton m nan m di w? Kòman m pa tonton w nan? O, e w ap bay tonton m an ti kal? Enben oke. E tout gwo vyann yo, tout gwo vyann yo. De fwa m ta di w sa tande, de fwa m ta di w sa. Nou de zòm bèl. E m p ap di anyen. Enben oke. Bon, ban m manje. Rantre non, rantre, rantre. Non, m ap kanpe la. Sa w te kapab fè? O, anndan fè chalè, m ap kanpe la. M ap kanpe. M p ap di anyen non. Pase, pase. Ou se. E l ap ban m manje. E ou te mèt te ban m manje, m ap di tonton m sa. M ap fin manje manje a, m ap vann li. E vre. Yo man, men kilè li nèg yo pa janm pase nan baz man. Ah, ou mèt trankil wi monchè, bon nèg yo konn kilè pou yo pase man. Bon nèg sa yo janm parèt bonè. Espere nèg yo man, nèg yo pa ka pa vin nan baz man. Ki bò sa? Lè w gen randevou avèk nèg yo, nèg yo parèt bonè. Depi nou pa, ah monchè ou konnen yo pa ka pa vini man. Se la pou nou vin tchip man. Men ki bagay, aprè y ap kouri sou tèt, y ap kouri pou yo ka kouri vini. Yo kite fon sa menm wi. Lè fin pase brother gade. Lè fin pase. Fin ta men. Nèg yo ap vini kanmenm men. Gade pou wè, gade pou wè. La wap wè talè wap wè mannequin ap kouri sou tèt la ap kouri vini. Sitou pou mannequin vrèman men. Awa nèg sa yo janm parèt bonè pozo. Nan randevou li ye a. Nan randevou. Randevou sa. Plek, plek, plek. Too bad. Too bad man. Sa va. Mesye. Sa kap di. Yo, yo. Bon m pa anreta nan baz men. Men sa. Bon monchè nap jere bagay yo, m pa cool li non mesye. Kijan, kòman sa? Oh! Ki, a kilè nou te gen randevou mesye? A sa menm yo, m te pase tcheke yon bagay nan makèt la la, kounya la m pa. Non, li sou kou, li toujou tcheke yon bagay. On pawòl lap banm kenbe. E pa grenn pa grenn non, m sot pale a Mannken talè la menm, misye ka nan wout lap vini la mesye. Mannken, bon, misye toujou sou mouvman li menm. Ou se premye, Mannken se dezyèm. Non, janm parèt bonè. Rete tande non, al bay blag. Poze, sak cho, wap chita menm. Ah, sòlda pa janm chita non mesye. Poze, poze, poze. Pandan wap pale a papa, wap wè piti a, mannken. Se misye gen rezon l wi men. Wi, aprè m te wè misye men m tap pale a misye. Monchè misye gen rezon l. Misye gen yon bon ti bagay ki nan men l wi. Anpil, bon ti bagay. Mesye, m al wè misye ansanm avèk manzè men. M rele misye, lè m rele misye, misye fè m sin, ou konnen pou kòb la. Lè misye fè m sin, kòm ou ta monchè, m pa ka fè bagay konsa. Lè misye fè m sin, lè m rele misye, m ap pale, misye prezante m ti dam nan pa fè m. Ok, m sou menm, m sou menm. Bon ti bagay mesye. Tonnè krazèt, mwen pa sou menm. Aprè m t ap pale a misye, men misye t ap esplike m tout bagay mwen. Monchè misye gen. Misye jere mal li menm. Misye gen rezon menm, misye gen yon bon ti bagay nan men l, yon bon ti blak patnè m. Li anfòm. Talè, talè, talè. Misye lage nou apa, m mande misye, oh, ou pa ba nou ti tan menm non men, nan baz nou pa wè w menm. Ah, misye di ah. Depi mannken gon sirèt nan men nou pa wè mannken. E pa sa, ban m di w. Ban m di w men. Depi mannken, E si misye, ban m di w. E si w te wè lòt gwo manman an chòv? Sa w t ap di menm? Gen yon gwo manman tou? Wi men, yo de ak te sanm wi men, lòt ti dam nan m rekonèt sa pa. Yo, ban m di w yon bagay ki pi funny, se depi mannken gon sirèt nan men l tòg ou pa wè mannken. Shit! Bon ou di mannken, avan yè kilè, avan yè m wè mannken, m di yo mannken m bezwen parèt lakay la blòk midi, midi edmi yo. Prèk, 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 Misye parèt a midi. Sa gen la? Ou fòkè, ou fòkè, ou fòkè nan reta nan baz men. Chè nou konnen men, nan moman yo, m tèlman pa gen tan. Ou pap gen tan vre. Men bagay yo. Ou pap gen tan, misye pap gen tan. Men bagay yo. Ou wè a kilè l parèt tou, ou wè a kilè l parèt. Dènye lè, dènye lè. Dènye lè l ye. Sou pwogram mwen te la, ale wè. M gon ti pitit, m gon ti pitit k ap jere m la. E sa n ap pale de Black ap di la menm, Black di l te Oh, Black te wè m wi. Wè, ou pa wè nan menm jou Wi, wi. Ah, Black di konsa, apèn, ey, Black di konsa, apèn li pral di w bagay, ou di Black fè silans, Black pa mete kozo deyò. Yo, mwen se mwen Black, m t ap blaze w. M t ap blaze w. Non, zanmi m ye. Ban m stop nou, ban m stop nou, ban m stop nou. Fò poze, fò poze. Gade, misye m gentan konn misye, m konn ki nèg misye ye. Yo, man. M konn ki nèg misye ye. Mannken, ou konnen m pa t ap fè sa. Ou pa fòkè. M ap ba w respè jiska Mannken, M pa t ap fè sa, Mannken, nou t ap fè pwopozisyon. Ou sezi, wi. Pwopozisyon m t ap fè, pandan m pa di bagay la, ou te stil dope m. M ta mande fè yon vire avè w, si w t ap ban m yon ti bagay, trankil. Si w pa t ap jere m tou, m pase kaka sou. Carlos, Carlos, m konnen w menm. M konnen w. Ok. Talè, gon nèg ki manke la, wi. Joe ki manke menm. Joe, Joe ale gen yon bagay menm. Ou te pale a misye? M t ap pale a misye. Talè la, talè, talè la, l ap rele w sou telefòn nan, l ap di w konsa, mesye. Yo, an palan de sa misye, kot Joe? Yo, Joe menn, m te fèk rele misye, misye te rele m talè a men misye ale gen yon bagay menn. Mwen m ap fè silans, Joe se menm nou menm nan li ye, menm nou menm nan, nou gen lè, a kilè nou gen Joe, nou gen, nou gen randevou byen si avèk. Misye pa janm konprann. Yo, m pa kapab konprann non paske lè nou gen randevou nou pa janm parèt alè mesye. Se Joe, nou te wè misye, talè a m te wè misye, misye gen pou l vin nan baz. Sa ap vin nan baz kanmenm. Men konsa tou li ka pa vini tou bon. Yo, an palan de sa mesye. Pwoblèm Joe twòp mesye. M gon bagay pou m di nou la. Fò m li la frè. Toujou gen koze. Yo, wè ti dam nan? Manzè mande m al lakay paran. E, an bon kreyòl. W ap marye. Pip, pip, pip. Wach manman. Bon m di w yon bagay. Ban m parenn non zantray. Gad on pik. Ban m parenn. Sa k fèt nan baz ap ret nan baz. Lè w se ti blòdè, kèlkeswa fanm ou kwaze a. Li mèt te di w, ou mèt te kwaze avèk nenpòt konbyen fanm. Li di w, al lakay paran m se ale. Depi e frape w byen frape se. Mwen menm Jòvè. Yo ka tou mare w tou. Malad. M pa vle bagay sa. Ou konn mare. M prale mouche, m prale. Non, Jòvè si m ap fè kèk ti bagay sou kote, m te fè sou kote. Alèz, alèz. M prale, m prale. Avèk prezantasyon. Jòvè. M prale frè. Ale kwit li ye. Mesye, mesye, wè, wè mwen menm. Ou konn sa w ap fè? Fanm papa. Gade yon koze. De kote, depi l di m, kay paran. Mwen m di nou sa deja. Gade, m ka fè kèk ti kout bagay apre sa m fè solo mwen. Ale kay paran l ap di pou marye, pou fè sesi, pou fè sela. David pa la, frè m nan pa la, misye te an vwayaj. M ap tann misye vini la, misye gen pou l antre nan jou yo. M ap tann kon misye vini, m ap nèke pran. Ee papa. Ee. N ap tann papa, n ap tann. Sa Bondye, Bondye. E la ou di m ou jwenn travay kounya papa? Oh, Jòvè, gras la soti anlè syèl desann. Fè bagay nèt. Fè bagay nèt. Mesye, e konsa k pou fè bagay. Anfòm, anfòm. Oh, pè a. Anfòm, gason. Anmwey la sòlda pa m. Anfòm wi. Wap byen fè la, e pè a? Gras a Dye. Kòman aktivite yo menm pè a? Anfòm wi la. Pa gen pwoblèm. Ok, ok. Koupe. M ta retounen al bay nèg yo pawòl la, nèg yo ka bezwen pawòl la menm. Mwen salye nou ankò. Oh, ou menm ankò? Ou menm ankò? Eben, Avan te fon ti byè wi. Ou pa bwè byè? Oh, pè a gon bon zam nan men li, mesye. On 9 milimèt, 38 pè a. Pa gen pwoblèm, paske ou konnen se byè li ye. Konnen, byè a se yon afè prive, pa gen pwoblèm. Men, sa ki pi enpòtan, tan m ap pase la, m wè nou la, m wè nou vrèman, m wè nou antann nou la, nou. Pè a fò w bwè tou, pè a. Byè li ye. Fò ti bagay, fò ti bagay, fò ti bagay. Ann fon ti pale epi aprè, konprann? Bon, ok, ok, pa gen pwoblèm. Donk, m ta pale, m ta prale. M jije ke m santi ke nou bezwen yon ti pawòl. Tann, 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 tann. Kisa nou bezwen an? Yon ti pawòl, paske Jezi Kris a la pòt. Tande, sa w di ankò la? Bèl mesaj m gen pou nou, Jezi Kris a la pòt. M pap ba w manti. Atann, tann, tann, tann. Depi lontan m tande nan ansyen lontan de Jezi a la pòt. Gen moun fou nan peyi a wi mesye. Depi m tou piti. Jòvè, depi m tou piti, manman m ap di m yon sèl bagay. Men m gen 23 zan sou tèt mwen la, menm kaka pi wo, m te menm. Jezi ap vini, m ban mwen l. Jodi ki jou mesye? Gade yon koze. Mesye, mesye, non, non, mesye. Talè, pè a, bon bagay. N ap tande pè a. Pè a, bon bagay. N ap tande pè a. Èske Jezi Kris la se menm li menm ki Nowèl la? Nowèl la se yon bagay yo envante chak ane. Ah bon, m panse e li k Nowèl la. M t ap di non. Wè, mesye. Ou di, ou konn tande de Tonton Nowèl. Tonton Nowèl. Èske se li menm ki menm Jezi a la pòt la? Non. Sa se yon bagay yo envante chak ane ki pase. Men, sa k moun ki kreye tè ak syèl la. L ap vini. Wi. Nan peyi sa. Paske l ale, l al prepare yon plas pou nou. Pè a, genlè pito met bib ou yon kote, pè a. Pito fè sa. Pi gwo zam Jezi. Pi gwo zam Jezi. Ou ka tire avè l, ou ka tire avè l. Misye toujou konnen. E sa ta fè ta pede je la, misye toujou konnen li ta fè bagay zuzu bagay. E pa zuzu non mesye, se pawòl la bon mesye. Nou konnen Bondye renmen nou? Oh! Nou konnen Jezi renmen nou. Men depi m tou piti manman m ap di m yon sèl bagay, Jezi ap vini. Li pa janm tounen. Li di sa, l ale, l al prepare yon plas pou nou. L ap retounen vin chèche nou. Pou ki moun? Pou nou? Wi. Men sa y ap prepare pou mwen. Oh, gade yon koze. Sa y ap prepare pou nou? Pè a. Sa se li m wè. M ka manyen l. Oh wi, sa wè. M ap ba w nimewo telefòn mwen ke nou te ka pran yon pozisyon pou nou te ka fè yon ti pale. Paske nèg sa yo. Toujou pase pou pi bon. Ah men se pa pi bon. Levanjil yo di nou mesye. Levanjil yo di nou. Oh Bondye papa. Pandan n ap di bagay sa la mesye. Si w te kapab. Pè a, m ap kite nimewo. Kite baz la. Pè a. Pè a. Gade, ou konn yon bagay? Boul grenn non, boul grenn non. Ou mèt ale avè l. Boul grenn non. W ap kraze baz pito ale pè a. Oh. Pè a, ok, nèg sa yo pa sou sa, m ap kite nimewo, ou pa gen kat sou ou? Bon, m. M pa gen telefòn sou mwen. M ban m nimewo telefòn. Nimewo mwen. Ok. Mete l pou mwen, pè a. Nimewo mwen. N a rele, m a pale ansanm avè w pou n te ka pran kominikasyon. Mete non mwen. Ayisyen ban m nimewo a non. Frè Bòjo. Frè Bòjo. Frè Bòjo. Ayisyen ban m nimewo a non. Depi e nèg ki bòs, depi e nèg ki bòs yo gen lajan lakay yo. Levanjil wi mesye. Dakò m resevwa l pè a. Anpil love wi pè a. Dakò pè a, ben n ap wè, n ap wè. Sa w jwenn devan w ap pran. Ok. Pè a toujou bay moun pwoblèm pou poze m nan baz mwen ap bwè ti byè m, m ap bay ti blag mwen la pou nèg la vin deranje sa. N ap byen, n ap byen trip nou la men, n a soti pou li deranje. Ok. Tcheke wè si nou bon. Radote. Si nou pa bon. Rape. Yeah, yeah, yeah.